G9 ta sanble byen fete wi ak Babekyou ke lapolis ap chèche depi byen lontan. Ebyen, mezanmi, imaj sa yo n ap gade la a, se Babekyou, chèf G9 k ap bay popilasyon l soup nan Dèlma 6. Sa gen bon lontan nou pa tande sitwayen sa a sou rezo sosyo yo. Anpil moun te fè konprann ke mouche sa a ta nan mawon, men jou premye janvye 2021 an, li konfime l e tout moun ka wè l sur les réseaux sociaux, Jimmy Cherizier alyas Barbecue ebyen pa sòti nan silans li, men de preferans li voye pou nou kèlke imaj ki vrèman enteresan kote nan tèt ansanm ak fratènite li te fete konsa avèk zanmi e alye G9 yo manyen yonn, manyen tout. Èske lapolis ap toujou chèche Babekyou? Èske yo pa konnen kote l ye? Paske mwen kwè ke nan Lasalin te gen gwo banbile, gwo festen nan lannwit 31 desanm nan, kote ke te gen gwo chanpyona ki te òganize nan zòn sa, ebyen Babekyou t ap pran ben de foul. E sesi nou te remake pa laswit nan Bèlè, kote ke gwo bann te pran lari, Raram No Limit pran lari pou fete avèk moun yo. Gen moun ki te remake Babekyou nan anbyans sa yo. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, mwen pral li pou nou yon ti mesaj Babekyou voye pou tout moun ki renmen tande l yo, tout moun ki apresye l yo nan pou nouvo ane 2021 sila a ki fenk kòmanse. E sesi, jèn gason sa a renouvle angajman l pou l sèmante ankò yon fwa, bandi G9 e alye p ap chanje. Modalite a p ap chanje, ebyen se manyen yonn, manyen tout. Mesaj sa m ap li la a, sa se mesaj Babekyou. Bonjou tout moun ki renmen m yo. M ap pwofite di nou bon konba. M ap pwofite mande lasante pou nou. Paske depi gen lasante, pa gen anyen ou pa ka fè. M ap pwofite de kòmansman ane a pou m di nèg ki pral envesti gwo kòb pou destabilize peyi a, ede pèp la pito. Pran kòb sa, envesti li nan lopital. Pran kòb sa, envesti li nan inivèsite. Pran kòb sa, ede moun Lasalin, moun Waf Jeremi, moun Site Solèy jwenn bon jan kay pou yo rete. Ayiti se pou nou. Ayiti se peyi nou pwouve ke nou pa gen peyi de rechanj. Ane sa, yon ane goumen, paske fòk nou goumen kont lavi chè, fòk nou goumen kont ensekirite nenpòt kote li sòti a. Fòk nou goumen kont destabilizasyon, fòk nou goumen kont kolòn nèg ak klas yo ki posede a e ki kenbe peyi a an otaj. Bòn ane ak tout moun ki renmen mwen yo. Moun ki rayi m yo tou, dife pou nou. Epi G9 an fanmi e alye, manyen yonn manyen tout, epi kanpe goumen li ye tonton. Sa a se mesaj ke Babekyou te voye pou tout moun ki renmen l yo avèk moun ki pa renmen l yo, nou tande kisa l di nan mesaj sa a. Se pa pawòl m ap kreye, se mesaj Jimmy Cherizier alyas Babekyou e reprezantan G9 yo voye pou pèp la. Alò, medam e mesye, mwen menm, yon lòt fwa ankò, mwen konn di l e m ap kontinye di l deja. Donk, lapolis nou wè se krèk ti bèt. Lapolis p ap goumen kont ensekirite vre. Si lapolis t ap goumen kont ensekirite, jan m di nou an, Babekyou pa nan kache non, jan nou panse l la. Babekyou pa nan mawon non, jan nou panse l la. Babekyou li klè wi, li tou di sa wi, li menm. Li Dèlma 6 lakay li. Si w pè, si w pa pè, w a vin pran l, paske se la l ye. E sesi, jan m te di l la, moun ki t ap mande, ki t ap di pou ki rezon li pa janm pale yo, li pa pale vokalman, men li voye mesaj. Li montre nou nan imaj yo, nan bèl foto avèk bèl chodyè soup li devan li, kiyè li ap separe an blan. E sesi nou wè s on bagay nòmalman ki fèt an plèn ri. Donk, se pa pou sèlman Babekyou li fè soup sa. Donk, nou wè tab ranje, nou wè plizyè chodyè. E sesi, sa se bagay ki rete, men ta sanble te genyen toujou. Paske mouche sa, li pa konn fè bòz. E sesi, foto yo, ta sanble se yo menm Jenèf ki prepare soup la. Ebyen kiyès ki bwè li? E pa pèp la ki bwè l, se pèp la ki bwè l. Malgre nou wè kèlke grenn chèz ki kraze, men n ap di nou, ta sanble moun Dèlba 6 yo renmen lidè a wi. Ta sanble moun Dèlma 6 p ap chanje non. Ta sanble se moun Dèlma 6 wi ki fè yo poko ka antre Babekyou toujou. Ta sanble se pouvwa a wi ki nan konfyolo avèk misye ki fè lapolis pè al pran li kote l ye a. Ebyen, medam e mesye, mwen di nou li ankò, e Babekyou di l pou nou tout, ane a se yon ane de konba l ye. Pare bout manchèt ou, pare zam ou, pare baton w pou w goumen. Paske bagay yo p ap pi bon ke sa. Paske bagay yo se pi rèd y ap pi rèd. E sesi, nou wè kijan peyi a ap degraba. Nou wè kijan bagay yo prale nan peyi a. Bagay nou pa t konn wè lontan lontan, ebyen, se yo menm n ap wè konsa, kounye a la. Bagay lontan, se te nan fim ou te konn ap wè yo, depi yo montre w yon seri de istwa, ebyen, kounye a la, n ap viv yo nan reyalite. Nou wè, se frè k ap manje frè, se sè k ap manje sè, se mennaj k ap touye mennaj, k ap kidnape mennaj, k ap fè lajan sou mennaj, k ap detwi vi mennaj avèk plizyè kout kouto. Ebyen, jounen jodi a, poze tèt nou kesyon. N a di m si 2020 an, se pa yon ane de konba. N a di m si n pa gen menm yon wòch, yon boutèy nan men nou, lè bandi yo rive sou nou, lè asasen yo rive sou nou, kijan n ap fè pou nou defann nou? N a di m! Lè kidnapè yo kidnape nou pou nou defann nou, san sa yo a, n a di m kijan n ap fè. Paske ta sanble pa gen otorite k ap goumen pou nou, pa gen otorite k ap panse pou nou, paske nan jan bagay yo ye la, se chak koukouj klere pou je w. Donk, jan m di w la, lontan, pitit te konn ede manman, manman te konn ede pitit, frè ede frè, sè ede sè. Ebyen, jounen jodi a, ta sanble bagay yo chanje, bagay yo pa menm jan ankò. Donk, e 2020 an, mwen di l deja, p ap yon ane de gras, jan tout moun ki t al legliz 31 desanm nan t ap priye pou mande Bondye fè gras, men pito s on ane de konba. Se nou menm ki mete grenn nan bouda nou pou n degaje nou, pou n sipase tout sa k ap rive yo, pou n depase yo, donk pou n kòmsi mete tèt nou ansanm pou n avanse. Donk lidè sa yo, yo p ap regle anyen pou nou, se pòch yo ap ranpli, y ap ban nou pawòl, y ap fè nou dòmi, ebyen sa w tande a, ane prale, ane ap tounen, ba yo se pa pi bon ap pi bon, se pi rèd ap pi rèd, e peyi a, de jou an jou, peyi a li menm, se pi tris l ap pi tris. Ebyen, si jounen jodi a la, nou pa gade nan ki eta peyi a ye, nou pa gade nan ki eta nou ye nou menm antanke pèsòn, nou pa gade nan ki eta nou ye nou menm antanke imen pou n pran konsyans, gon seri de bagay pou n pa fè yo, pou n aprann gade blan nan je, pou n aprann di non, pou n aprann renonse avèk yon seri de pwatik, yon seri de òf ki ap fè nou, sitou lèzotorite nan peyi a, ebyen, n ap wè pita l ap pi tris reyèlman vre. Jounen jodi a, ou tande lapolis ap chèche Babekyou, ebyen, dèfwa, li pale, li di kote li ye, li kè kal. Donk, gon seri de bagay k ap rive nan peyi a, mouche sa a, sitwayen sa a, ansyen polisye sa a, li okouran de yo. E sesi, men malgre kèlke m konnen ke yo toujou akize l nan kèlke dosye, men pa kont, gen bagay li konnen. M pa pral di sa m pa konnen. M pa pral di ke l fè yo avèk men pa l. Men klèman, li pa yon sekrè pou pèsonn. E li pa kache l tou. Klèman, li di w gang G9, zanmi e alye, manyen yonn manyen tout. E avèk baz Krisla, e nou konnen. Èske lè bann sa yo fè lajan, yo pa pote ba li tou? Ebyen, jan m di w la, lapolis, si w ap fè travay ou, m panse ke pandan ane a kòmanse la, gon seri de bandi ki pa sipoze sou moun. Fòk nou tande yo pou yo di nou klèman kiyès nan pouvwa lan, kiyès nan leta a k ap founi yo lajan, k ap ba yo zam pou fè yon seri de krim, pou kidnape yon seri de moun nan peyi a. Ki kote bagay sa prale? Kilè bagay sa ap fini? Fo pratik sa. Donk, jan ke moun ap viv nan peyi a la, li pa ka chak jou, chak ane, pou menm pèsepsyon an. Ayisyen an rive legliz, lè l ap priye, li di Bondye, tanpri, Senyè Jezi, pou 2021 an, sa ke m ap mande w, li pa lòt ke yon grenn viza ke m ap mande w pou m kite peyi a. Men, ann imajine nou, si tout moun ale fin kite peyi a, bout tè a sèlman, nou p ap ka devlope tè tèt li. Ou wè klè, klèman klè, al nan yon plenn raje pou w wè, ki gen sèlman pye bwa. Ou pa wè kay ladan, ou pa wè moun pou wè. Se vre, ou wè pye bwa yo la, lapli tonbe, yo fleri, tou sa. Men, lè w gen raje a, ou mete moun anba li k ap travay, k ap chèche fè fèy yo fre chak ane, ap plante lòt ti pye, ap fè pepinyè, se pa lòt bagay. Mwen panse tè sa a, se tè nou li ye. Nou pa gen yon lòt peyi de rechanj. Se Ayiti ke nou genyen. Si l gen pou chanje, se li pou n chanje. Si gen pou n fè byen ladan l tou, se ladan l pou n fè byen. Nou pa ka kouri kite tè sa a bay bandi, bay asasen, bay kriminèl. Alò, mesaj sa ankò, mwen voye l pou tout peyi a alawonnbadè. Ann pran konsyans. Bandi yo, pou yo antre nan kokiy yo, pou y al nan prizon kòmsadwa. Paske misyon an se sa li ye, mesye. Si nou pa chanje metye nou, ebyen, se yon sèl wout li ye. Se swa nou mouri, oubyen n al nan prizon. Barbecue, hum. Ebyen, oke frè m, pa gen danje.